Pa gen. Pou nou goumen pou nèg ki pou nou ale. N ap goumen pou ou. Nou tout la. N ap goumen pou ou. Nèg yo tiye w pou bon. N ap al goumen pou ou. Jodi a nou panse ke je pèp la dwe kale. Je Ayisyen dwe kale. Nou konnen. Nou konnen. Paske w mouri pou wout, ou mouri pou kouran. Nan wout yo asasinen w, men nou pral asasinen, nou pral asasinen yo tou. N ap al goumen pou ou, Papa Tiko, Papa Tiko prezidan. Nou konnen sa, nou konnen. Yo voye w ale, ou pa t malad. Ou pa t malad, yo voye w ale. Nèg Pòtoprens asasinen w, enben n ap asasinen yo tou. N ap tiye yo, n ap tiye yo. Nou pa pè vagabon, nou pa pè nèg Pòtoprens. Nou di yo sa deja, nou pa pè yo. Jodi a batay la, se cheve grenn ak tèt swa k pral batay. Nou pa pè yo, nou pa pè vagabon k tiye w yo. Batay la se cheve grenn, tèt swa. Nou pral goumen pou ou. Paske fò n jwenn jistis prezidan an. Wi. Nèg yo pa ka livre prezidan nan eta sa. Prezidan pa gen pè. Sa se yon livrezon a domisil. Se blan nèg yo voye vin tiye prezidan. Jodi a n ap di prezidan Jovenel, jodi a nou konnen ke ou mouri pou wout, ou mouri pou kouran, ou mouri pou bòl moun yo bezwen met manje ladan l. E n ap di sektè boujwa a, li mèt poze l. Wi. Jan yo rantre lanwit yo asasinen w la. E jodi a fò n di sa devan nasyon an, devan lemond. N ap goumen pou yo. Jodi a Martine egziste. Nou pa bezwen anyen la ankò paske ankèt la deja fèt. Fòk Dimitri Herard rann kont. Fòk Ariel rann kont. Amazon rann kont. Nou pa pè. Paske Martine la Kolonbyen yo la. M ap wè kòman y ap fè ale. M ap wè kòman y ap fè ale. Prezidan Jovenel ou mèt ale. Nou pa pè. Nèg yo asasine w, yo kraze w, yo kraze ponyèt ou, yo kase pye w. Depi lè yo te pete zye w se yon fason pou zye nou ka ouvri. Jodi a zye n ap ouvri. E nou di Martine, kouraj! Mete granmoun sou ou. M te konn di prezidan sa, mete granmoun sou ou. Nou pral batay pou ou. Paske Jovenel se papa m. Wi, nou pral batay pou ou. Latibonit pa gen jwèt ladan l. M ap goumen, m ap goumen nan Latibonit pou prezidan Jovenel. Prezidan Jovenel se yon bon prezidan. Nèg yo te asasine prezidan Jovenel depi lè l te vivan. Yo fè yon dezyèm asasinay sou li. E n ap di, definisyon mango mi an, kisa l vle di? N ap di, avèk tout popilasyon an jeneral. Batay, Boulos te di ke l pap janm fè bak, li pa konn fè bak nan batay li, fò n konn sinifikasyon sa sa l vle di. Sinifikasyon Don Kato a, li di fokis, fann pa fann, diye boum boum diye. Sa, fò lajistis konn sa sa yo vle di. E nou pral batay pou yo. Nou pral batay. Nou pral batay pou Jojo. Nou pral batay, nou konnen sa. Nou konnen, nou pral batay avèk yo. Jovenel ou ouvri zye tout pèp ayisyen. Wi. M vle pou nou gen konsyans jodi a. Pou nou wè Jovenel mouri pou nou. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Alò pè prezidan. Nou pral batay. M te di w sa deja. M te di w konsa kèlkeswa fason mwen avè w tout kote. Ouvri je nou menm mas la. Ouvri je nou menm mas la. Ou mèt ale wi. Ale. Alò pè. Bon se Boudjou, nèg Gonayiv, pitit prezidan. Bon mwen menm santiman m la se paske m te wè prezidan te sanble avè nou. E se sèl prezidan tou ki pa janm gen tan pou l chita lakay li tout jounen. Prezidan nan yon komin, tout jounen li nan yon mòn avèk ti bòt li. Jounen jodi a nèg yo asasine l pou peyi a. M sipoze, Ayisyen sipoze konnen jodi a Jovenel mouri pou yo. Jovenel pa mouri pou lòt bagay. Jovenel mouri pou wout, li mouri pou kouran, li mouri pou elektrisite l ap bay nan peyi a. Men fò n di pèp ayisyen jodi a, zye Jovenel pete, je nou dwe kale. Jodi a ponyèt Jovenel kase, pye l kase, chèn solidarite a dwe kase tou nou menm pou nou menm Ayisyen. Paske nou pap fè bak. E monumentum nan nan men nou. Nan kisa nou santi nou menm? Mwen menm se nèg Gonayiv natif natal. Raboto. Nou antre menase, ou agresif, sa ki pase? Non, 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 m enève paske se yon dènye omaj li ye. Se yon dènye omaj, gen plis bagay ke m te ka fè toujou. Paske se pa mwen k la. Kisa ou ye konsa? Si jounen jodi a yon prezidan de la repiblik ki te dwe n sekirite, yo arive asasine l anndan chanm lakay li, e nou menm ki nan lari a kòm medya, kòman vi nou ye? Se jodi a endekse, m dwe bon, mwen m pa endekse pèsòn moun men Dimitri Herard ki chèf sekirite prezidan li dwe ban, li dwe gon kont a rann. Li dwe pale, li dwe konn kòman prezidan an fè livre pou pre yon prezidan de la repiblik mouri, pou pa gon moun ki pran yon bal e sa prezidan yo asasine. Poukwa? Poukwa sa? Sa kase bra prezidan an, yo kase bra pèp la pou pèp la pa revandike. Lè yo kase pye prezidan an, yo kase pye pèp la pou pèp la pa janm mache kont sa ki pa fè l byen. Sa vle di la yo mete pèp la nan yon sitiyasyon kote ke se esklav nou ye, se pran pouvwa, pote ba yo. Ou te mèt goumen nan tout raje mete yon prezidan, depi l fin monte, yon ti gwoup akaparè pran l. Kote yo pran l lan, ou menm ou pa janm pran nouvèl prezidan ankò, jiskaske sa ap pa fè l la ou fè l. Prezidan te klè sou sa, li te di li menm y ap tiye l, li p ap demisyone. Li mouri pou konviksyon l. Jounen jodi a, li kite yon pèp nan tristès, li kite yon pèp nan chagren. Yo te di pèp pa te renmen l, si pèp pa te renmen l kòman li ta fè vin la? Li soti nan bwa nan raje andeyò. Kòman li ta fè vin nan palè nasyonal devan tout gwo nèg sa yo nan Pòtoprens? Kote tout nèg sa yo, tout nèg ki kòmsi ki gen kapasite, ki konseye de bagay kòmsi se yo k ap kontwole peyi a. Si l vini la se paske pèp te vle l. Enben yo wè, depi pèp la fè yon chwa, nèg yo asasine prezidan oubyen yo bay koudeta. Nou pran sa nan Aristide, jounen jodi a nou pran sa nan Jovenel. Yon moun ki pa konprann, se pèp la nèg yo atake. Yon moun ki pa konprann, se pèp la yo pete je l. Yon moun ki pa konprann, se bra pèp la, pi devan w ap konprann. Se lè mesye dam yo di nou pap ti tèt tèt grenn pap ka rete nan peyi ankò, se lè sa n ap konprann. Se lè sa n ap konprann. Ti tèt tèt grenn pa ka fè makèt, ti tèt tèt grenn pa ka fè anyen nan peyi a. Paske nèg yo, yo pran peyi a an otaj. E kounye a nèg yo, e pa sèl peyi yo pran an otaj, yo mande ti nèg tèt grenn ba yo peyi a. On nèg kounye a la, ak ki kouraj ou pral batay mete on nèg tèt grenn nan pouvwa? Ak ki kouraj ou pral batay mete on nèg tèt grenn nan pouvwa? Chak fwa nou fin mete on nèg nan pouvwa, nèg yo vini yo asasine l. Oubyen yo bay koudeta. Ak ki kouraj? Nou menm nou pa esklav, chak jou pou n ap goumen pou on gwoup moun. Pou n ap goumen pou on gwoup moun k ap fè bè yo. Se pou pèp la pran konsyans pou sa k ap fèt la fèt. Nou menm nou pa fè menas, paske nou konnen pa gen on nèg ki te patisipe nan konplo Jovenel, de lwen ou de prè k ap viv. Pa gen on nèg ki te patisipe nan konplo Jovenel, de lwen ou de prè k ap viv. Sa k ap tiye tèt yo, sa k ap pran pwazon, sa k ap fizye, paske Jovenel, Jovenel, Jovenel te vle t ap mennen yon batay pou pèp la. Jovenel t ap mennen yon liy ki t ap bon pou pèp la. Se vre pèp la pa t konprann sa. Se lè l mouri, yo vin konprann. Mwen m gen moun ki konn ban m lèdmi lè m poste bagay Jovenel. Yo di mare sousou, se bagay yo pa t konprann. Yo pa t konn pale a prezidan an. Se lè l fin mouri moun vin konprann. Y ap mande m eskiz, yo vin konprann nan ki sa prezidan an te ye. Sa k dwe fèt se revolisyon. Revolisyon. Depi nou pa fè yon revolisyon, n ap bay peyi a paske yo mande nou peyi a. Yo mande nou peyi a. Pòtoprens mwen ye. Se yon revolisyon, se yon revolisyon mantal. Fò tout pèp la pran konsyans. Si pèp la pa pran konsyans, pèp la gentan chire deja. Nou menm se baz prezidan an, yo ekate nou, mete nou de lwen pou yo tiye prezidan an. Se nou fè 10 depatman ap fè kanpay a prezidan an, pou prezidan an rive kote l rive a. Lè prezidan fin prezidan, menm nan palè nasyonal yo pa kite nou antre. Menm nan palè nasyonal yo pa kite nou antre. Yo ta fè yon dil, yo mete nou a distans pou yo touye prezidan. Lè prezidan fin mouri, se lè sa yo lage kadav la ban nou. Se kadav la, se kadav la nou merite. Se kadav la nou merite, nou pa gen pwoblèm. Chak tan nou goumen nou mete yon nèg ki ka reprezante nou, yo asasine l, yo touye l. Yo di nou mèt la nou pa gen dwa nan peyi a. Nou pa gen dwa nan peyi a. Men se byen kontwole mal kalkile. Byen kontwole mal kalkile. Jou fèy la tonbe nan dlo, e pa lè sa l ap plonje. Mèsi. Medam, mesye, jan sa ye a, nou t ap gade kèk moun, patizan mesye Jovenel Moïse ki t ap pale, ki t ap pale. Medam, mesye, se konsa sa ye, medam, mesye.